Mesye, m gen 3 jou depi m sot nan vil la menn. Grangou prèske tiye m wi. Konn sa m ap fè? Nan mayi m te konn al vòlè devan m pral ladan. M pa kite grangou tiye m non, m pral debalize ti mayi sa. Sa fè m renmen andeyò a mesye. Lè se pa mayi se kenèp. Yo te mèt koke mayi a sou pye bwa m pral dèyè mwen menm wi frè m. Lè se pa mayi se kenèp, apre sa e zaboka. Andeyò a klasik, anba w ap tande tire kokoko bay tounen mizik pou moun danse wi. M konn ap dòmi lakay mwen mesye. E kòmsi e reflechi m ap reflechi jan m pral mouri. M di ap e andeyò la ti mayi m pral manje. E lè e pa mayi manman m papa m pou m veye timoun yo la. Wè la m pral vòlè ti mayi yo m ap vini. Bondye pran kontwòl lavi mwen wi. M pa ap antre nan mitan jaden an non Senyè. Arebò sou kote m ap kanpe pou m ka vòlè ti mayi bon m ale Senyè pwoteje m. Mayi konpè m nan pa grandi menm non. Mezanmi, mayi konpè m nan poko fè menm. Mwen menm nan m gon sèl devèn nan bouda m. E vòlè a fin vòlè mayi nan jaden pa m nan. Men mayi konpè m nan pa bon menm gade. Gade eta mayi a. Mesye, mayi a pa fè pitit menm non. Hey, wè jodi a la m pral nan jaden m nan. M jwenn bèt m ap koupe tèt. M jwenn moun, m ap tiye l. M bouke menn. E nan ti wout sa m konn pase m al vòlè mayi yo. M ap antre la. Bann tenten, bann ti kaka san savon. Sa gen mayi atè. M pa konn se te bèt, m pa konn se te moun k ap manje mayi a. Jodi a e dènye jou pou m al nan mayi a la, pou m kwaze yon bagay nan jaden an, pou m fè yo kite defo. Paske lè m t ap travay latè a, yo pa t ede m. M plante fò m rekòlte. E sa l ye. M malfektè, m pa malfektè pou granmesi. Oke. M malfektè, m pa malfektè pou granmesi. Gade jaden konpè m nan. Jaden konpè m nan, mayi a lage bale, men l pa pouse pitit. Konpè, m pa ka di anyen pou ou. Vye mayi yo, yo lage bale se vre, men yo pa pote pitit. Ebyen m pral nan jaden m nan la frè. M pa p rete konpè, n ap pale. Mesye, sa se bon bèl mayi. Yo la se te fòkè. Yo pral di m leve gad granpapa m. Granpapa m se nan yon jaden kann li te mouri. Nan vòlè. Mesye, ti mayi yo bon tou. M p ap negosye vòlè ti mayi m yo mwen menm. Yon ti mayi sa yo bon la, mesye. Sa bon. Ou wè lè w ap vòlè ou pa dwe vòlè nèt. Gon jan pou poste w sa m pral avè w mesye. Sa bon ti mayi. Sa pa twò visye tou wi mesye. Yo! Kanpe la. An, e sa? E sa w ap fè? Wè. Ah, e sa k fè chak fwa m vin la m wè mayi ap detri, detri, m pa ka konn sa k ap manje l la? Tonton, grangou m grangou tonton, pou jounen sa fè 15 fwa m gentan vin vòlè nan mayi a. W ap plenyen ban m la, w ap plenyen ban m la. Wè jodi a, e dènye jou pou m voye w al bay blag ak lisifè. Paske nou sispann, nou sispann bagay. Ann ale frè. Wè la, Ou konn sa m pral fè w? Ou konn sa m pral fè w tounen? Ou pa bezwen pè la. M pral fè w tounen yon bouk kabrit pou m al manje 14, 14 out la la Wanament. Nan fèt Wanament la. Kounye a gade pil mayi w nan men w, ou pa ta ede m plante mayi, w ap vòlè mayi m tout lasent jounen. Ou pral gentan konnen. Ann ale frè, ann ale. Ou pral wè, m pral fè w kite. Kanpe la! O non lwa Bosou, kriminèl! Sa fè lontan misye ap vòlè. Mèt bawon, m mande w pasaj. Jodi a, m vle l ale nan mond espri. Wè la, bèl bouk kabrit, m ap fè w kite. M pa t di w sa. M te di w sa, m t ap fè w kite wi. Bouk kabrit, wè la. 14 out la la m pral manje wanament. Ann ale malpwòpte. M pral fè w kite. Tenten, mwen menm malfektè a wi. Wouy! Gade yon vyann m pral manje. Mwen menm malfektè Black G. Kèt! Yè, yè m pran 10 mayi. Jodi a, m ap pran 20. Ay, m tou sanble dife a lakay mwen la. Depi m rive pou m boukannen 20 mayi. Aye, mwen menm, tan an twò pa bon, e nan mayi pou m distrè m. M pran 20 mayi jodi a la. Men, Seyè, humm. Wouyy! M ap fè yo kite, m ap pran yo grenn pa grenn. Grenn pa grenn m ap pran. Fè isi! Grenn pa grenn m ap pran nou. Ok. Mwen pa vle mache. Mache non frè. Mache, mache. Ou konn bout ou konnya, konnya e mouchwa pou souke. Oh pè a. Oh, sa k gen la pitit gason m? M anfòm, ou gen bèl bout kabrit. Ah, ou konnen ti bout kabrit sa la. M pral travay, m pral tchwe l la lòt semèn nan la. Pè a, an palan de sa, m wè yo fin manje ti mayi w la nèt, yo fin balize l nèt wi. Se kòmsi w te konnen pitit gason m. Yow, yo pa kite yon ti grenn mayi pou mwen non. Tout lasent jounen, chak fwa m al anba a frè, e pyebwa yo mwen k kanpe konsa. Tèlman nèg yo degringole mayi a. M pa konnen sa pou m fè ansanm avè yo, bagay sa yo. Kounya bout kabrit sa pou al manje pou 14 out la? Ah, se kòmsi w te konnen nèt pitit gason m, se kòmsi w te nan lespri m. Wè, bout kabrit sa, si m esplike w istwa sa, se yon bagay grav li ye wi. Wè bout kabrit sa m pral tchwe 14 out la la? Ti mayi a, menm mayi w sot di m konsa yo kòmanse debalize a. Se pandan chak fwa m moute nan vil la, lè m vin la, fè m ka wè mayi a non. M pa ka jwenn mayi. Se gade m gade, pandan m ap rantre talè a la, m pral fon ti sekle mayi a, pou m ka al kase mayi a lòt semèn pou m mete sou pye. Oh oh! Ou konnen m yon ti jèn gason, byen fre, nan mayi a. M wè l ap soti avè pil mayi, lè m poze l kesyon, li di m konsa, plizyè fwa l ap vòlè mayi. Tonnè boule m frè m, m pa kache di w, m voye l al bay blag ak lisifè wi frè m. Kòman w voye bay blag ak lisifè a? M konn lisifè e nan monn envizib li ye. Ou poko janm konn anyen la pitit gason m. E anvi l pa anvi wi. Kòman l pa anvi a? On fanm li ye. Anben frè m, e li m fè tounen bouk kabrit la wi.